M konnen sa m pral di w la a, l ap choke w anpil. Men osi biza ke sa te ka parèt, ebyen sa w ap gade la a, se yon televizyon. M pa vin fè moun yo kouri la non. M konnen w flou. M konnen vrèman ou pral poze kesyon pou di ke, èske sa m te dwe moutre w pou televizyon an, èske se li m moutre w? Men sa w wè a se sa. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Non pa m se Jeune Francy. Si w nouvo sou paj la, m ap mande w pou kapab abòne. Ale sou YouTube, Instagram, TikTok, klike Jeune Francy, epi abòne. Gen moun ki t ap mande m pou m kapab pote enfo pou yo. Ebyen se sa k fè m chwazi fè ti videyo sa pou nou. Ebyen jan m di nou an, sa n ap gade la a se yon televizyon. Oh Jezi! Ebyen televizyon sa li menm, li bay anpil aksè ke ou pa ta panse. Mezanmi, frè m ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. Ebyen gen anpil moun nan mond lan, m arive pale avèk yo, se a lèd de televizyon sa. Ki bagay? Paske se yon televizyon ou kab gade yon sinema ladan l, ebyen ou pale ak moun nan nòmalman. Rete! Bon defwa m konn ap gade yon fim, moun nan soti nòmalman, li kite fim nan, li soti deyò nòmalman nan televizyon an, li vin pale avè m. Sa w di m la a? Sa fè m di w, se yon televizyon ki bay anpil aksè. Gen anpil atis nan mond lan, m pale avè yo, ki konn kay mwen tou, se alèd de televizyon sa m gen lakay mwen. Paske m kab gade yon videyo mizik la, epi m anvi bay akolad avèk atis la, m anvi touche atis la, m fè atis la soti nan televizyon an, epi nou pale nou bay règ la. Yo, gèt manman w! Epi ankò, m konn ap gade match tou. Nan televizyon sa. Bon, plizyè fwa Messi avèk Neymar, se lakay mwen yo bwè dlo. Pandan y ap jwe boul, yo santi yo swaf, epi yo soti nan televizyon an, yo vin bwè dlo. Gen plizyè jwè foutbòl, se lakay mwen yo bwè dlo. Nan televizyon sa, se sa m di w, li bay anpil aksè. Epi ankò, Li gon blan, sa byen fèm mal pou li. Jiska prezan lakay mwen ye la, li pa ka al nan peyi l. Se yon fim m tap gade, li kite fim nan, li soti vin pale avè m. Epi devenn pou li fim nan fini, li pa gentan tounen nan televizyon ankò. Li pa ka tounen nan peyi l. Kounye a fòk nou ta jwenn menm fim sa. Pou blan an ka oblije retounen lakay li. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? Si nou konn se manti, blan lakay mwen la jiska prezan. M pral rele l pou nou kapab wè l. Blan! Come on! Men blan. Jezi! Good morning. Pa gen istwa. Baba! Jezi, si w pa vini, m ap monte.